chouchou. Mwen renmen w anpil, yanmou. Ou renmen m anpil? M konnen w renmen m, cheri, m konn sa. M renmen w, m renmen w, m renmen w, m pa konn pase kisa. E vre? M renmen w tou, cheri. Men kijan fè w bèl konsa menm? Konnen mari m fè m bèl. M kontan Bondye fè m kwaze yon bèl ti lejany. Oh wi, Bondye te sere m pou ou, cheri. Lè w ap pale la m santi m gon jwa nan kè m. E w ban m tout sa m gen bezwen, m pa manke anyen. Gade kay ou. M di Bondye mèsi pou sa. Ou travay tou pou sa. Wi, m travay pou sa tou cheri. E m te sèmante m pa ta janm bay fanm kay nan vi m. Men Bondye konn tout bagay. Renmen pou ta renmen vre. Wi. M kontan sa. Tout fanmi m kontan nèt pou sa w fè pou mwen. Bon, bon, kote w pran bèl sa, manman w pa bèl. Anben, Bondye kreyati Bondye m ye. Ye. Lè m di w m renmen fanm nan, m vle fou wi. E vre? Bondye pap kite w fou non. Anben se ou manje deja m vin nan menm manje m pa jwenn. Non m pa gen tout bagay yo fini nèt nan kay la ou pat kite anyen pou mwen. Anben se kòm m pral soti m ap pran ti kòb pou lè m vini pou m jwenn manje tande. Wi pa gen pwoblèm. Mesye oo. Ti manje w pi renmen an li menm m pral fè kite pou ou. Kòb se m pa gen anpil kòb non petèt yo pako peye m nan travay. Wè, menm mwen m pa ka wè kote li ye, petèt li piti. E vre? Li piti. Anmède w chèche papi. Mèt de chèche. Konnen kò granmoun pa bon. Bon, menm mwen m pa ka wè l. Li piti wi. Ou mèt ban mwen, li mèt piti. Non cheri, ban m chache. Oh. Li genlè fè. Ou genlè jete lajan an. Ou konnen kò granmoun pa bon, m pa byen wè. Li genlè tonbe wi ah non oh oh li konnen piti li konnen Ah banm ti kòb la cheri banm ti kòb la li konnen li piti cheri Pa fèm fè zuzu banm ti kòb la li piti se Ah mèsi papi mèsi wi manje w pi renmen an li map fè kite pou ou Anben m pral kòd yon travay lèm vini manmi Ok cheri ok bye. Ooh baby Kòman ye cheri? Anfòm? Wi. Sa w regle menm? Poze. Poze w trankil la yon? Wi. Ah jodi a la m pase yon move moman cheri. Ah e vre? Oh m pase yon move moman jodi a wi. M tout nan travay la avè w m ap panse w. Oh. Di m non cheri sa w regle menm? Konnen m la wi, m poze la m chita. Ou genlè pa fè manje man? Non m poko kwit manje non. Pa gen anyen. Kòman pa gen anyen an cheri? Bon gen manje anndan yon kay ou di pa gen anyen cheri. Sa vle di fò ou jwenn lajan pou w fè lòt bagay? Wi. E sa k gen anndan kay la yo menm? Yo gentan pa bon? Non e pa sa non. Lide m pa di m kwit yo. Pito w di m ou te rete sou TikTok cheri, men pa di e manje k pa gen. Ou konnen e sa m pa renmen avè w la. M soti m al travay epi w pa fè manje kite pou mari w. Hein? Di m non, ou genyen? M pa gen anyen non cheri. Non, ou konnen m pa renmen lè w ap fè m sa wi. Bon, m rele zanmi m nan. M gen lontan m pa fè ti pale ansanm avèk li la wi, ban m rele l m wè kote l ye. Wi alo sista, kòman w ye? Oh cheri m anvi wè w anpil wi m gen lontan m pa wè w m gen zen pou ou wi sista. Wi M gen zen pou ou cheri ou mèt vini m ap tann ou kounye a pou m esplike w sa m gen pou ou a. Ebyen ok sista m ap tann ou cheri. Ebyen ok. Ah non chere eskize m chere m pat gen tan m te fè manje a. Ou pat gen tan, kisa w tap fè la? Konnen m tap ranje kay la m gen anpil travay pou m fè m pa gentan gen tan m fè manje a. Anben ok chere, m ta swete w pa fè sa ankò. M pap fè sa ankò chere eskize m. Pa gen pwoblèm manmi, m ap fè yon vye la wi cheri. M pral kote yon zanmi m nan. Depoze w la tande manmi. Wi. M pral rive yon kote yon zanmi m la, m ap vini talè. Ok cheri. Dakò bebe. Kiyès moun sa? Dora. Oh sista ou vini? M vini wi frè m. Ap vin ouvè pou ou cheri. Vin ouvè mwen, m tande w gen zen pran m wi, ban zen. Sa byen bon bagay nèt kòman w ye? Pa pi mal non sista, kòman kò a ye la? Vin chita pitit, vin chita. Gen zen pou m pa wè w. Chita sista, chita, chita. M gen lontan m pa wè w wi. Ah sista sa k regle menm? M la pitit, m la nan peyi a ou konnen. Kòman mari w ye menm? Mari m la, k ap limen. Ou konnen mwen menm m pa nan jwèt avè l. E vre? Ou wè ou menm k ap nan tenten menm. Ah mwen m gon lepè la, sista, lepè a pa itil mwen anyen. Se bèl ti pawòl woulouloulou aprè sa lajan. E pa gen bann? Ah! Lepè sa pa banm anyen menm sou kabann sista. Anyen menm? Anyen menm. Se banm kòb, banm pawòl, si m bezwen yon bagay li ban mwen, ou wè kay mwen, ou wè kòman kay mwen ye. Pitit. Depi m bezwen yon bagay pan, li ban mwen. Men, afè sou kabann nan, zewo bare. Men sista, sa w ap fè? Men sa w ap fè, w ap chèche yon nèg. Yon blodè ki pou jere w. Oh! Sa vle di m ap gen lepè a la pou ban m kòb. L ap la pou ba w lajan. Dayè lepè a itil ou, gade bèl kay ou. Li blodè a menm pou love. Blodè a pou ti love ou. Mwen m ka jere sa mwen. Pa manti vre non. Si m gen yon granmoun k ap ban m lajan, fò m gen yon blodè k ap ban m love. Wi, yon blodè. Sista m ap chache. Li nesesè. Wi, m ap chache yon nèg pou ou. Afè granmoun pa ka ba w wòdonans. E vre sista? M ap chache yon, m gen yon blòdè. M gen yon zanmi. Li ka ban m manti non. Ti bagay. Ti diri 100 pay. Paske m gen nenpòt 6 mwa la m pa janm fè. Ah, boulon ou ye. Ah, pitit bagay mwen pa bon men. Gade ou menm, lè m rete rete gade m ta manje lepè a, lepè a menm ap ban m. M ap ba w blòdè nan men w, ti diri 100 pay. Kisa? Oh, oh, ti diri 100 pay, cheri. Bèl bagay. Bon bagay, ti diri 100 pay. Bon manti non. Men m ap tann ou sista. Ou konnen m pa konn bay manti. Gade m ap mete, m ap mete. Abiye w. Chik chik. Fò w jere blòdè a wi, fò w jere blòdè a. Non, ou konnen nan ti kòb lepè a. Ou konnen ti blòdè sa yo pa nan travay. Nan ti kòb lepè a ban mwen, m ap jere l. Oh oh. M peye l pou l ban m sèvis. Oh oh. Èske w konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm. Mwen mete m chik pou li la, epi. Tèt frèt. Tèt frèt. Bay blòdè love, love blòdè pa w love, paske lepè a li menm pa gen tan. E ou son jèn fanm. E pa manti vre. Ou son jèn timoun. Oh, oh, 6 mwa m gen la wi. Oh, oh. Monchè. Lepè se, cheri. Ban m tande sa, ban m tande sa. Lepè ap bave. Ah, sa k genyen? Ban m tande tap. Men ok sista, m ap tann ou cheri. M ap chache yon blòdè pou ou cheri. M ap lage yon blòdè nan kòlèt ou. Bay blòdè a love ou. Se sa m t ap tann wi. Bay ti kòb li cheri. Oh men ok sista. Oh, m ap chache yon blòdè pou ou. M pa rete non bebe. Ok, ok cheri. Ok cheri. M ale, m pa rete. Ok, bonne route. Ou mèt tou. Pa bliye, m ap rive sou ou. Ok, ok, ta byen. Ok. Oh, sa k gen la menm? Oh, pitit, m pa wè w menm. Ah, ou konnen m la, m poze m trankil wi. Ah, pitit, m te bezwen w la wi. Oh, di m non. M gen yon zen pou ou, pitit, m gen yon misyon pou ou. Ou konn ki misyon m gen pou ou la? M gen yon zanmi m, manzè gen yon lepè nan men l, yon vye granmoun k ap bave m pilo k ap mande lajan. Ya, manzè di m konsa l bezwen yon blòdè ki pou ba l sèvis love, manzè ap ba w ti kòb tou. Oh, ou konnen bagay sa, ou konnen yon bagay m ap jere sou plas. Enben, m ap lage manzè nan men w. Oh, pa gen pwoblèm. Oh, manzè di m pral gen 6 mwa la, li pa janm fè anyen, li pa bagay. Ya, m ap lage manzè, mwen ap kaka manzè, w ap ba manzè love. Mwen depi w wè manzè fè pap la pye chape, m ap pran granmoun nan nan men l. Anben, sa bèl kay fi a ou menm. M tande w pa alèz. Oh, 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 oh. E ke nèg la pa ba l lajan, bagay sa. Mwen menm depi w wè granmoun nan ta gen enstriksyon la avè w, m tou pran granmoun nan menm. Ay, bon, m pral jere manzè. Ba l love. 6 mwa l pa nan anyen, anben l sifi. 6 mwa. Oh, anben bagay la sere la. Manzè di pral gen 6 mwa l pa nan anyen, sèl sa. M ap di m ap lage, m konnen w ka jere manzè. Ah, m ap jere manzè byen jere pou ou. Jis mennen m lakay li, depi w mennen m lakay li, m ap jere tout bagay nèt. Depi si Dye vle, m ap pase chache m ap mennen manzè kay manzè. Oh, pa gen pwoblèm non. Men m ap lage bagay nan men w. Depi manzè ban m kòb mwen, m ap pase ba w ti bagay pou jere mari. Oh, oh, anben pa gen pwoblèm non. Depi w wè nèg la ta kite manzè m ap pran l. M pa bezwen kay tou. Anben sa l ye. Anben kon bagay la ye. Gad nan lari m ap brase m pa m gen kay. Si w wè bèl kay fanm nan ou menm. Epi tou l di konsa oh nèg la pa itil li anyen, pa ba l love bagay. Jere manzè. Ou wè fanm? Ou wè lè yon nèg k ap redi okipe yon fanm. Sa pa yon egzanp. Mwen m gade dat m nan lari a baz. M pa janm jwenn yon nèg ban m menm yon tonnèl yon nèg pa fè pou mwen. Oh Bondye. Anben pa gen pwoblèm, m pral mete pou manzè. Mete may depi w wè kite l ban m la m pran l. A vle di la m tou bon la, m tou bon sou fanm nan la. Ou tou bon, depi se la m ap mennen w. Oh oh, anben pa gen pwoblèm. Oh kay pou ou. Oh anben m ale cheri. Anben ale non baz, n ap pale. Wi m ap vin dèyè w pou mennen m ka fanm nan. Ok pa gen pwoblèm. Ok madanm. Gen nèg nan lakou a la, men m pa al lakay la. Cheri. Oh. Oh, bebe, cheri, ou kouche? Ou kouche, mami? Èske ou pa kouche nan salon an? Ah, m fatige la. M bezwen pale avè w, cheri. Sa w genyen? Vini, vini. Bon, ou pa di kòman w pase jounen an non? Ah, trè mal. M pase jounen an trè mal, trè mal. Sa k pase? Sa k fè sa? Ou konnen, pwoblèm. Bon cheri, ban m ba w kòb pou fè manje vini, m pa jwenn manje. Ah, m te fatige, m pa ka nan fè manje kounye a. Oh, koumanse ap ban m move jan. Non, e pa move jan non, m pa kapab. M pa kapab. Ah, mami, ah, ou pa t konsa, ou pa t konsa non. M pa kapab vre non. Li manke m santi yon tèt fè mal, m pa kapab. Anben, bon m mete nan kòb la nan achte manje m manje, petèt m te di w m pa gen anpil. Oh, yon kòb gentan rive nan men m pou w ap mande m lajan? Ah cheri, anben w ap kite m dòmi san manje. Enben bwè dlo sèl. Oh, wè li. Mezanmi m pa fè pitit mwen di m sa. Lè w wè granmoun vre, fò w gen fanm vre. Koute gade, gade. Kounya m sot travay, m pa ka gen manje m manje. Kounya di m bwè dlo sèl sa vle di l ap touye m. M malad, m pa ka moute chodyè, m santi m gen pwoblèm. W ap touye pou kò lòt moun. E bèk kay mwen ba ou a, kounya la rete nan bèk kay. Men granmoun pèdon, pèdon nan tèt mwen la granmoun. M te konnen yo te di m sa, yo te di m sa. E mwen pèdi rezon. Anmède sante m. Kòm antoulèka kay la m pa t fè l sou non w, e sou non pitit gason m mwen te fè l wi. W ap ban m kay la wi? Ah, kay sa non, kay sa se kay mwen. Si w konnen e kòsa w pral kòmanse w pral fini, w ap ban m kay la. Kay la e kay mwen li ye cheri. Sa se kay la se kouraj mwen. Tout sa w wè la mwen ka achte yo. Anben e tou nòmal, si mwen ta yon gason fò meble m. E si m te fè kay la ansanm avè w lè m te avè w? Pa de kesyon. Mwen, ou fè m ak tout kay mwen ak tout byen m. Pa de kesyon. M se madanm ou, fò w fè kay pou mwen. Atè yo pa ban pa nan dlo non. Ban m bon san kòb la, m al manje, petèt depi talè a, m te gentan ka ba w. Kòb la pa la ankò. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di mwen, m pral pran malèt mwen anndan m bò kay ou. Apa w ap wonfle? Oh oh! Kote m pran malèt ou pou te ale? Ah non. Ah men tout bon? Oh oh! M konnen ou gentan ale deja wi. Ou gentan nan chanm nan wi? Alò bon, kite m la. Ay kay mwen, kay mwen. M konnen ou gentan ale deja mwen menm. Non, ay kay mwen, m fè sa m vle la. Kay ou? Wi. Anben sa e pa kay mwen li ye tou? Ah, e pa mwen pou ale? Sa w di a? E pa mwen pou m ale? Wi, m konnen w ale deja. W ap mennen moun nan kay la la. W ap soti kay, kay mwen li. Oh oh. Gade granmoun, granmoun sou moun. Kay mwen li. Bò la wi, mwen pran sa. M al lòt bò kote. Ah, eskize m. Malgre sa, l ap di w depi lè w di l kouche atè la. Men mwen ba li. Nan mwen ala ni la. Nou rive, men kay fanm nan pitit. Se sa li. Antouka, m pral gen poul. Ou pa frape. Dora! Ok, mari, m ap tann ou. Tann ou, sista. Ou pa vin ouvè, wi. M a etranje, wi. Pa pli mal non cheri. Bèl wi. Oh wi, bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye? Men chèz wi. Men chèz la chita. Tout alèz kò. Kòman w ye menm, kòman? Wi sista pitit, oh m t ap tann ou wi. Oh m te di m ap vin, m pa t di m t ap vin kote w, m te di m ap Oh konsa sista? Oh wi se depi lontan nou Menm dòmi m pa dòmi. Sa w genyen? M ap panse a bagay la pitit. Anben antouka m prezante w e Gisman. Oh Jessica. Oh Jessica, bon bèl ti non wi. Wi mèsi. Anchante Jessica. Ok. M pap ba w manti, m kontan rekonèt ou. Bon, mwen menm tou wi. Bon moun wi pitit, bon moun. Bon bagay. Ou kwè sa? Ou kwè l ap ka jere? Ou gentan wè kiyès m mennen ba w konnen mwen menm m pa konn mennen fi. Ou kwè l ka jere djaz la? Depi wè m di w bon bagay li bon sou men. Non men e ou tankou sè m, e zanmi m ou yo tankou sè m. Ah ou konnen m pap janm fè w wont menm ou konnen ou konn kijan m ye deja. Depi lontan nou zanmi, zanmi danfans nou. Wi, ou konnen kijan m ye. Bon granmoun la, granmoun nan pa vo anyen bagay, ou konprann, m te gentan esplike w ka. Moun gwo, m pale avè l tou. Non mwen sa k bay granmoun nan dan di tou wi. Ebyen sa l ye wi. Lepè, lepè, lepè a pa granmoun ye, pa l dan di. Chache yon, chache yon nèg ki ka ba w love. Nan moman la e love k ap mennen. M blòdè. Oh oh, m blòdè, love. E m pap ba w manti cheri, w ap jwenn bagay. M ta swete sa. Bon m di w. Se bon bagay w ap jwenn anpil bagay. Se dayè la jan m wè w gen nèg k ap pran. M timid wi. Ou timid? Kòman w fè timid cheri? Ah li timid. Kisa? Pran swen mari w, pran swen. Ay moun nan sa Dora. Moun nan sa cheri. Men m te jwenn ti diri sa pa m t ap mennen ba w. Li pa mal non. Epi m pap ba w manti li vrèman nan sans mwen. Oh, ou konnen m konn pale, m konnen m konn pale. M konnen m pa fè vye zanmi monchè. M pa fè zanmi kokorat. Wi, li vrèman. Ebyen antoulèka m pa gen pwoblèm manje, m pa gen pwoblèm lajan, pwoblèm love la sèlman m gen. M pa bezwen wont di sa. Non mwen ala ou ka vide kòb sou mwen la. Ah ou konnen bagay yo pa twò gran choz men ou konnen yon ti bagay kanmenm. Bon pa gen pwoblèm cheri. Map jere w ou konnen. Konnen depi map ba w sèvis ou ka jere m tou. Ou pa bezwen okipe w. Ok m ta swete sa. Map voye w anlè. Li mò pa mal tou non. Ah sa ou konn sa. Ah men di m non. M kontan chwa a wi. Ou konnen mwen m pa konn m pa konn. Ou gen gou. Ni pou tèt ou ni pou zanmi w. Mwen menm. Men sa sa fè menm zanmi m nan gen gou tou, li pa te ka prezante m nenpòt moun. Li se zanmi m lontan, sa fè m di konsa m pa ka ba w nenpòt moun. Li pa move moun. Non. Li pap lage m nan wout. Sa se yon moun Bondye fè a dem. Li pap lage m nan wout. Non. Se yon moun. Bon, E si mari m ta vin kite m pou li? L ap ret avè w. Ou kwè sa sista? Misye ap ret avè w. Misye pa gen madanm. Mwen kwè, bon bagay cheri, bon bagay. Ou pa gen madanm? Non, oh monchè. Bon, si m te gen madanm, m panse m t ap janm vin la. Anben m jwenn pa m nan. M jwenn nèg pa w la, mwen ouvè kò pitit. Granmoun nan fè e ap. Jan m te bezwen blòdè. Granmoun nan fè e ap ou tou gen mari cheri. Yes. M di granmoun nan mèt ale wi. Ou sanwont li rete la wi. Ou gen nèg pa w la, Bondye voye nèg pa w la pou ou. M konnen l pran valiz li ale lè m gade m wè l kouche l ap wonfle anndan wi. Kite l, kite l bave. Ap mache do ba, do ba. Granmoun djòl bave sa ou te dwe mete l deyò deja cheri. Non, ou konnen se li k ba l kay la, li k ba l tout bagay sa yo. Li ede m. M pa ka mete l deyò konsa. Men kanè, tout kanè yo pa sou non yo. Sou non manzè yo ye, men l pa t bezwen de siyati. Ah, men sa m ap di. Non, kanè yo pa sou non m non. Yo pa sou non w? Yo sou non l yo ye wi. Kòman w fè fè konsa? Non, kanè yo pa sou non m cheri. Gen de erè pou w pa fè. Men mwen li renmen m anpil, m di sa pa anyen. Non moun entelijan tankou w pa ka ou te ba l pawòl, mwen menm m gon granmoun konsa nan men m fò kanè l sou non m. Non kòm nou pa gen pitit, si l mouri e pou mwen y ap rete. E kay la, kay la sou non w tou? Kay la m pa kwè l sou non m, paske aprè l ap pale avè m li di pou m ba l kay la. Oh, anben, ki ba, ki jan Men m pa kwè li gen lè presyon l ap ban mwen, sista. Presyon l ap ba ou, kote l ap jwenn yon fanm tankou w. Paske granmoun nan renmen m anpil. Li p ap jwenn yon boul fanm tankou w konsa. Bye. Ebyen, w ap panse sou sa. Ah, men pa gen danje, cheri. W ap panse sou sa. Mesye ap pran love wi. Se vre? M mèt rele l love? Oh, m pa kite love atè, cheri. Se sa m t ap chèche. E pwoblèm sa m te gen. M pa gen pwoblèm ni manje, ni kay, ni lajan. Men pwoblèm love la cheri, mwen genyen. W ap jwenn li rezoud, dja l rezoud. Non, pwoblèm nan tou rezoud la cheri. Ou pral jwenn. Men m kontan sa wi. Ou pral pran bagay. Ok. Men nou p ap rete non, nou prale. Anben ok sista. Kounye a ou konn kay la, kay pou ou. Ah, kay pou mwen cheri, m pa renmen di non. Kay pou ou, n ale wi man. Ok. M ap vizite w talè cheri. Ok. Dakò. Mezanmi humm sista banm on bagay m gen bagay nan menm kounya m pral gen love nan menm tèt chaje. Wè depi yè l pati wi l pa je li dòmi deyò la jwenn lal dòmi kay fanm li pa met pyel la map tann li vin la. Oh baby. Pa manyen. Kòman w ye cheri? Kote w te ye? Ah cheri, m te gen yon ti pwoblèm nan travay la baby. Bon kot lòt rad ki te sou ou a menm? Ah m kite l nan travay la cheri. M te gen yon ti pwoblèm m pa t ka vini baby. M te tou dòmi nan travay la. Pa gen yon move kon a. M pase anndan m pa wè w cheri ou vin chita la. M te vin chita deyò a la. Ou leve w al ka fanm ou, kounye a w di m e nan travay ou t ale. Ah cheri kòman ke m al ka fanm baby? Bon kot lòt mayo a ki te sou ou a menm? Ah cheri m di w m kite l nan travay. E nan travay la m kite l. Nan travay la? Wi. Èske ou wè menm pantalon an, ou wè m pa tounen menm ak menm pantalon? M kite, m jis kite mayo a nan travay la. Men nan travay la ou te dòmi tou? Ou kwè m di w e nan travay la m dòmi? A vle di e pale ou pa fè m pa pale? Kisa k pase w? A vle di ou panse yon bèl fanm tankou w, èske ou panse m ap janm twonpe w? M pa di sa non. Ah cheri, ou konnen m pap twonpe w, ou konnen mayo pap twonpe w cheri. Sa w gen la baby? Konn mayo pap twonpe w, ou pa pran fache bay, bèl timoun tankou w. Ala yon bèl ti bouch manmi m genyen. Sa w gen la w ap ri a? Pa gen anyen non. Oh oh. Fò w pa fache konsa, fò w pa fache avèk mayo cheri. Ou bon leve w kite m nan kay la pou kò m. Depi yè w soti w pa janm vini. Non e pa fòt mwen cheri. Yè swa m ap rele w m pa ka jwenn ou, m pa konn si telefòn ou fèmen. Pou m te avèti w sa, men m wè telefòn ou fèmen, m pa. Telefòn nan pa t gen chay, m te mete l pou yon chay. Anben, e wè e pa fòt mwen cheri, m t ap rele w pou m avèti w sa. M pa jwenn ou, kounya la m oblije dòmi nan travay la, maten an m ap antre la. M te gentan konnen w pral fache. Men ok cheri, m swete w pa ta fè yon bagay konsa ankò. M pa fè konsa ankò manmi, m pa fè sa. Gade cheri. Pa gen pwoblèm non papi. M konn sa, m konnen w renmen mari. Wi, ou konnen m renmen w anpil. Men e sa m ap di w. M pa ka viv san ou. Si w konn si mari w renmen w, fò w pa panse avèk lòt bagay, fò w pa mete nan tèt ou ke mari w ap twonpe w. Gen de bagay pou w pa mete ditou cheri. Ah cheri, ou pa konnen madanm ou jalou. Non, m konnen w jalou cheri, men fòk ou fè mari w konfyans, fòk ou fè mari w konfyans, gen de bagay ou konnen mari w pap fè. Ou pa menm bezwen bay. E poutèt sa m antre byen bonè konsa wi. Pou kounya la menm, menm chanje m pap chanje, m ap gentan tounen nan travay la, e poutèt sa, paske m dòmi deyò, m oblije antre bonè pou m ka vin. Anben ale w prale la kounya la? Wi m prale, paske m wè w pa fè manje anndan, m wè w pa fè anyen. Ou toujou kenbe menm stil la. M pa renmen sa nan ou non. Bon m te fache cheri, m pa t ap fè manje, m pa t sou fè manje. Ou fè m fache. Ah, pa okipe w manmi. Ah, n ap wè pita tande bebe. Anben ok. Mwen renmen w anpil tande. Ok cheri. N ale. Ok. Kounya la, m sot ba madanm mwen yon manti la kanmenm, e kot Jessica pou m ale kanmenm. Pase manzè anfòm, li gen kraze sou li. Waw! M pral byen biji manzè la, m pral byen kraze manzè la. M ap tou pase lakay li a. Tann dat m ap tann blòdè sa la, genlè pap vini ankò mezanmi. Men pasyant. Kiyès sa? Isma. Oh! Antre non. Oh, baby. Anfòm chéri. Vin non, sa w regle non. A pa mwen. Poze w trankil la. Poze, pitit. Poze. E lepè a menm, li pa la? Lepè a deyò, ou konnen. Lepè a fè mannèv li, ou konn bagay yo. Ou konnen l al travay. Men ou pa konn a kilè l ap vini non. M pa konnen non, l ap vin twò bonè non. Anben si lepè a pa la, men ou kay pou nou wi. Ou konnen kay pou nou. Anben, sa k genyen menm, nou pral fè lòbèy. Pa gen pwoblèm non. Dayè m byen sou sa la, m pral manyen manman w la. E wi. Ou konn di ou gentan konn sa k la deja. Anben n ale non cheri. Gade bèl kabann. Ou konnen pitit, moun nan k ap jere m konsa pitit, ou konnen. Men sa l ye. Men jan m wè la cheri m p ap pèdi tan. Men fèmen pòt la. Ay papi. Ay papi. Ok la baby. Gen lontan m pa pase moman sa wi cheri. Ma chérie, m te di w wi. Ay papi. Ah manmi. Bagay la bon baby. Pa t konn si l te dous konsa non cheri. Ah. Non, non, baby. Ah, m pase yon bon moman cheri. Kòman w wè? Ah, nice. Ou wè sa m t ap di w la? Konnen fò m jere yon ti bagay, ou konnen pa gwo non cheri. Ah, pa gen pwoblèm baby. Anben ok. Bon, ou konnen fò m fè yon ti vire la cheri. M kontan moman an wi. Pa gen pwoblèm cheri, e m ap ba w bagay toujou, ou poko fin pran, ou fèk kare pran. Ok. Kilè n ap wè la menm? Bon. E ou pou di m lè granmoun nan pa la, depi granmoun nan pa la m ap vini. Anben ok. Nou ka wè swa n wè demen oubyen aprè demen, m pa konnen, ou k ap rele m. Ok, m ap rele w. Ok cheri, m ale. Ok. N a wè. Ok. Mesye, m sot pase yon bon moman la mesye. Ay, bon moman m sot pase la ti blòdè a. Blòdè sa bon wi, e l sou men l tou wi. Kiyès sa? Dora wi. Oh Dora pitit. Comment vas-tu? Ba, m konnen fò m ba w vizit nan kay la. Oh, vini non pitit, vin chita pitit. Vin isi. Bonjou pitit, kòman blòdè a jere w la? Oh pitit! M pase yon moman, se premye moman m pase konsa. M pa t di w gen love, gen bagay. Pitit, m jere l tou. Konnen. M konnen w gen mwayen. Granmoun nan pati, l al travay, lòt la vini cheri gade. Mete w sou pye w, sou pik ou. 6 mwa sa, m tire 6 mwa. Pa bezwen di w. Kounya m nèf! Jan de lwil. Jan de lwil nan moto a wi. M nèf pou nèf mwen. E sa m bezwen. Non, granmoun nan ap fè bèk atè la. Granmoun nan pa sou anyen menm. Tout sa m fè li rete. Ah men w pa jwenn nèg pa w la cheri. Ah non, sa se jere m cheri. Ouvè kò w jwenn nèg pa w la. Ou jere m cheri, jere m anpil. M pa t di w m t ap lage yon ti zwi san pa yon. Non pitit, m pa konn sa m ta remèt ou pou sa. Pa enkyete w, zanmi danfans mwen, nou zanmi lontan monchè. Oh. Mwen sa zanmi w lontan wi. E m kontan sa. E m konnen granmoun sa pa ka fè anyen, ap fè bèk atè. Jou a m ba w kado e pou sa. Enben ok cheri. M kontan. M ap pale a misye tou pou misye byen jere w toujou. Ba w plis love toujou. Pa gen pwoblèm cheri. Enben ok cheri, m prale wi. Ok cheri, n a wè. N ap wè. Ok. M kontan m wè figi a chanje. Oh, ou konnen pitit, bagay yo chanje wi. Enben ok. Men se gete k ap pale kounya. Ok, salye granmoun nan mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Oh, kòman w ye? Oh, bèl madanm, kijan w ye cheri? M gen yon zen pou m ba w. Oh, oh, cheri. Anben, sa n ap fè n ap chita la oubyen nou pral lòt kote? Ebyen, sa n ap fè, n ap avanse pi devan. Anben, ann avanse pi devan. Monchè, madanm ou an twonpe w. Ah, pa di bagay sa, cheri. Fi a gen lòt nèg, wi. Oh, m pa kwè madanm mwen non. Ah, ah! Zanmi m wi. Cheri, pa poutèt m granmoun nan kòm di m ap toupe, m pa konn non mwen menm. Madanm ou gen blòdè k ap jwe nan bab ou. Cheri, si poutèt m bay madanm mwen kal la, ou renmen m di w renmen, ou renmen m. Oh oh! Gad yon granmoun tèt di. M di madanm ou ap twonpe w. Men m pa kwè. Ou pa kwè? Ou kenbe l, ou wè l. Anbi ok. Wa chonje m te di w sa. Pa mete m nan zen non, veye madanm ou chak aprè midi, chak lè w al travay nan aprè midi, anvan ou vini, blòdè a gentan fè wout li. Anlè madanm ou ta ban m move jan. M pa tèlman kwè non. Men m ap swiv ou mwen. Ale. Gade yon bèl kay ou bay manzè, manzè pa konprann sa, ale. Wa di m te di w sa, panse a Dora. Di Dora te di w l ap twonpe w. E sa di a ou kwè? Oh oh, m di w gade, vin sot travay anvan lè, w ap bare la blòdè a, vin sot travay anvan lè. Bondye, ou konn fè mirak, fè m kenbe l yon jou non, m ap tou fout li deyò nan kay la. Fi a jwenn bèl kay, m tande. Ok, men, mèsi. Enben ok. Panse a sa tande. Pa gen pwoblèm. Manmi chérie. Oh papi, kòman w ye? Oh! W ap fè travay? Kounye a w rantre la? Wi, kay la bèl. Pa gen ji? Pa gen anyen non. Oh oh! Ay ay ay. Pa fè anyen menm. M pa gen madanm, m pa gen madanm. Depi m maten m leve kò m pa bon. M pa gen madanm menm. Yè swa m fè yon rèv papi, m fè yon rèv m wè yon bèf k ap kouri dèyè m depi lè a m santi m pa byen. Ma chérie, m pa konn. Wi, e pa manti m ap fè non. Kò m pa byen non, mwen fè yon wout pou mwen wi. Ok, kot manje a? M pa ka fè manje. Ou pa ka fè manje. Anpi e mwen menm kisa m ye? Chak jou m ap travay wi. Bon, si m pa ka kanpe sa pou m fè? E travay mwen m pa ka pale petèt se mwen ki chèf travay la. M pa ka kanpe pou m fè manje. Se pou sa. Men pou yon sèvant. Yon sèvant pou pran. Se pou sa, jan m wè a la, machin nan pa ka kontinye san gaz. Non, pou yon sèvant. M pa p met sèvant lakay mwen. Non, men si m pa kapab. Se pou sa, e plas ou pa la. Plas ou pa la. M pap sòti non. Kounye a la m al travay, menm rad ou la mwen mete nan chay yon sèl rad m mete nan travay wi. Bon ou kòmanse granmoun sa pou fè rad la. Non, tout moun vini fre nan travay la. Non, ou kòmanse granmoun. Sa se mwen tak inifòm. Enben yon inifòm li ye menm wi. Non cheri. Bon lage kò m pap menm pa monte ba m kouche si w vle. Si w vle. Ale. M peye, m kite, m sonje travay m al fè wi. Bon m al tou al fè petèt patwon ap vini jodi a. Bon m al fè l. M ale tande. Ebyen ok. Si w vle w a fè manje. Ebyen ok lepè. Ban m rele mennaj mwen paske lepè a pa la m byen sonje l. Ok. Wi alo. Kijan w ye cheri? M byen sonje w la. Lepè a pati la wi, m vle w la wi, m anvi wè w. Ou manke m cheri, ou manke m. W ap vini kounye a? Ebyen oke cheri, m ap tann ou. Oke. Oh, cheri a vini. Oh, cheri. Cheri. Kòman w ye la menm? Kòman w ye la cheri? Ah, ou konnen m anfòm cheri. Kòman w ye la menm? Ah, ou konnen bebe, tout bagay anfòm. Oh, ou bo wi. Oh, mèsi bebe. Ou kite mwen la cheri. Ah, ou konnen pitit. M sonje w wi chita, ti chita. Ou genlè pa kite anyen pou mwen non. M pa t menm konn si w t ap vini non e kounye a lide m di m rele w, lepè a fèk sòti la. M oblije rele w paske m te sonje w anpil. Ah, ou konnen cheri, depi ou konnen depi ou rele m m pa ka pa vini, fò m vini kanmenm. Ou pa t lwen non. Non, m pa lwen, m te tou pre a. Byen ok. M te tou pre a la cheri, epi m tou pase. Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen cheri, m poze m trankil wi. Di m non, kòman bagay yo menm? Ah, bagay yo la pitit, bagay yo la. Bagay anfòm? M byen sonje moman nou te pase a la pitit. Bon, m di w cheri, m ap dòmi avèk sa m ap panse. E tout rèv mwen se repase yon lòt moman konsa avè w ankò wi manmi. Ah non pa gen pwoblèm ou konnen se ou menm k ap jere m nan moman an lè pè a pa kapab. Kounye a bagay la e pou mwen li ye, bagay la e nan men m li ye kounye a cheri. Wi ou konnen sa. konn sa. Nan se ou menm ki mèt. Amen. M kontan sa e mwen k mèt. Wi. Nan bagay la nan menm nèt e pou mwen li pa anyen afè lepè pa lepè. Lepè m voye l kònè, kounya ou pran kan. Li pral fè bèk atè, vin bave sou. Lepè a deyò. Se ou k nan kan kounye a. Se ou k ap jere. Ah, e sa l ye, e lepè a? Ah, lepè a la tou. Ah, se li k ap jere m ti kòb la, ou konprann? Wi, m konnen men m jis mande w si l al travay. Non, l al travay. Paske li di konsa l konn travay li pral fè a patwon an, fò l al fè l. L al travay. Men m pa ta vle lepè a vini. Non, non, pa gen panse sa, poko ap vini. Paske m konnen lè l konn vini. Ah, ok, pa gen pwoblèm, cheri. Wi, m konn lè a. M pase mwen yon ti jan ta la, si n ap regle yon bagay, fò n ta tou regle l la. Eh, pa gen pwoblèm non, cheri, ann antre, pa gen pwoblèm. Gon bagay ki pase nan tèt mwen wi. Mwen twonpe w. Ah, pa di bagay sa cheri. Fi a gen lòt nèg wi. Oh, m pa kwè pa di mwen non. Ah, zanmi m wi. Cheri, pa poutèt m granmoun nan kòm di m ap twonpe m pa kwè non mwen menm. Petèt ti dam nan te di m konsa. Madanm nan twonpe m. E m gen kote jwenn mwen lakay la, m pa jwenn manje. Bon cheri, banm ba w kòb pou fè manje vini, m pa jwenn manje. Ah, m te fatige, m pa ka nan fè manje kounye a. Rad mwen pa lave. M ap tounen. M ap tounen, m ap tounen la. Oh oh! Sa l ye la? Oh! Ale, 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 ale! Mezanmi, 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 mezanmi! Sa m wè pa sa. Sa m wè pa sa. Kounye a la, ou mennen nèg ou la, men pa ke touye mwen nan kay mwen an, anmwe! Cheri, ban m nan, mwen menm, mwen menm. Oh, oh. Bon, e, kòm lè m te pran ka manman w, m pa t pran anpil rad. Cheri, e malè sa m te pran manman w ak kawo a. Mwen menm. E yo mwen cheri. M te di w, depi lè w pa vle fè manje, ou pa vle lave. M te gentan wè. Cheri, ou mèt te lese, ou mèt te lese syèl la mete sou tè mwen te se wè mwen. Cheri, tòman, tòman, ou mèt pran, ou mèt pran. Ale, ale. Ale, al jwenn, al jwenn, al jwenn e blòdè gen petèt. E nèg granmoun mwen, e travay m ap travay. Cheri, o ki bò? Ale, ale, cheri, mèt ale. Ban m yon dènye chans non papi, ban m yon dènye chans non silvouplè. Kay la yon bon kòb li koute m? Non, m p ap fè sa ankò non. Cheri, gade. Menm konsèy yo ban mwen papi, tanpri. Cheri, gade, mwen te fè syèl la desann. Mwen te fè syèl la desann sou tè a, cheri, mwen ale. Mezanmi, mwen travay. Ale, ale, jwenn mari w tande. Bòn chans. Si m te konn ti dlo m te anvwaye dèyè li wi. Hein? E vre m pa. E vre menn. Bonswa, bè. Oh, bonswa, kòman w ye? M pa anfòm menm non. Ou pran valiz? Ah, mari m mete m deyò, m jwenn mwen ansanm avè w, li di l pa t kenbe m ankò, li mete m deyò, m pa konn sa m fè. Kòman mari w mete w deyò a? Se ou menm mwen vin jwenn. Bon, pa regle sa avèk mari w, cheri. Li pa vle, tout sa m di l, m met ajenou, m mande l padon, li di m non, li di m al jwenn mari m, o li p ap dakò m rete nan kay la, m ap twonpe l. Bon, men cheri, pou te pale avèk mari w, fò w te pale avè l, petèt li te ka aksepte w yon lòt fwa ankò. Men cheri, men si m te di w konsa, si mari m mete m deyò, si w ap pran m, wi, vin ban m bout pawòl la non cheri. Ah, ki bout pawòl? E pa bout pawòl, ou wè nan kouri menm tenis mwen m jete tout bagay mwen menm. M gen pwoblèm nan lari, m ap dòmi nan lari, m pa gen kote pou m dòmi. M te lakay mwen byen pwòp kounya fò reziyen w pou pran. Ah m pa ka fè anyen pou ou la non, pou m byen di w m pa ka fè anyen pou ou cheri, kisa m pral fè? Kisa w di m la? M pa ka fè anyen pou ou, m gen madanm mwen lakay mwen, ok kisa m pral fè a kite madanm mwen an pou m al rete nan yon lòt kay avè w? Mezanmi sa w di m la? Ou pa t janm di m ou te gen madanm non? Ah bon m te gen madanm, m te jis ap regle yon bagay, ou te vle yon bagay, sa w te vle a m ba ou l, men kounya si yo mete w deyò w ap regle koze w. Non nou menm gason ayisyen nou pa dwe konsa. Ou pa t di m ou te gen madanm. Ou fè m twonpe mari m ansanm avè w kounya menm nan lari ou pa vle ranmase m. Non e pa sa. Nou menm gason ayisyen kòman nou fè konsa? M pa t di w twonpe mari w cheri, m twonpe mari w men èske m ka kite madanm mwen an kounya pou m al rete nan yon lòt kay avè w? Non sa pa bon cheri, m pa ka fè anyen pou ou. Mezanmi ki kote m pran la mezanmi? Gade m lakay mwen byen pwòp mezanmi. M deja lakay mwen, nan ti travay mwen an e pa menm bay pou kote m gen lajan m pral okipe de fanm. Ah m pa gen lajan nan ti travay mwen ye a, ti lajan m ap touche a, madanm mwen tou konn konbyen m ap touche. Non m pa konnen w ap tounen kote mari w la pou mari w gade sa l ap fè pou ou, m pa ka fè anyen pou ou mwen menm. Fò w tounen kot mari w la, tounen epi pou mari w la rezoud sa pou ou. Ou konprann sa m di w la? Ja m nan pwoblèm. Ah bon e pa mwen k mete w nan pwoblèm nan non cheri, ou mete tèt ou nan pwoblèm e pa mwen. Tounen kot mari w la epi si l ap jere yon bagay pou w la jere l. Men si la jere sa pou mwen. Mèsi anpil, mèsi wi. Ah, pa gen pwoblèm madanm, pa gen pwoblèm. Jere mari w, lage pye w, lage pye w. Mèsi, mèsi. M pa pral kraze fwaye m pou ou mwen. Mèsi anpil. Ok. Mezanmi, kounya m nan lari. Manmi chouchou, mwen renmen w anpil wi mon. M te sou, m te nan gwo kay mwen, m te sou gwo kabann mwen, m ap dòmi nan lari, mwen grangou, m pa gen dlo pou m benyen. Gade mizè m non mezanmi. Yo ban m tout sa m gen bezwen, m pa manke anyen. Gade kay ou. M di Bondye mèsi pou sa. Sa e konsekans fanm k ap twonpe mari yo. Bon m pa gen opsyon ankò non, kote m ta voye kò m la? Aah zanmi m nan, m pral wè si l a ban m adesòt lakay li. Paske m pa gen lòt kote pou m ale ankò. Ban m al gade si l a ban m a dòmi. Sista, kòman Oh, kòman w ye sista? Ou pral nan vwayaj, ban mwen valiz. Pitit, pwoblèm, pitit, pwoblèm. Oh, ki pwoblèm ou genyen? Oh, mari m mete m deyò. Poukisa mari w mete w deyò? Mari m bare m ansanm avèk blòdè a pitit. Ah, ou kite l bare w? Ah, anbyen, m pa konn se veye l t ap veye m, li mete m deyò. Tout sa m fè, m mande l padon, m met ajenou nan pye l, li di m non, li p ap resevwa m ankò. Kounya men kisa w fè, ou jal nan peyi w? Pitit, m gen pwoblèm. M al kote blòdè a, li di m konsa wi, li p ap ka pran m, li gen madanm, li gen sesi, li gen selòt bò, o si m pa t konnen pou m te ret a mari m. Ah! Sa mesye sa di m? Bon kounya m pa gen lòt opsyon ankò e sèl ou menm m gen kòm zanmi m bon e nan lari m oblije pase kote w m wè si w a ban m yon ti dòmi sista. Ay, m pap kapab menm dezole wi. Kisa sista? M pap ka pran cheri. M pa gen lòt moun ankò non sista. M pap ka fè anyen pou ou. Se sèl ou menm mwen genyen wi. M pap kapab non cheri. M pap ka fè anyen pou ou paske ou te lakay mari w byen pwòp, ou te nan bèl kay, ou t ap byen mennen, ou te nan vi. Mwen menm dat m nan lari a m ap bwase, m pa janm jwenn yon nèg mete m chita. Kounya ou jwenn yon nèg mete w chita, kounya li dèyè blòdò w te ye cheri. Sa w di m la sista? Wi, nou menm fanm ayisyèn nou twò cho. Bon se ou ki te ban m konsèy la sista, bon kounya w rale kò dèyè. Ou pa gen sèvo? Mwen menm, mwen menm dat m nan lari a la, m pa janm jwenn, m pa janm jwenn yon nèg mete m chita kote Malè chita a a non. moun ki konfye yo nan zanmi. Oh, mwen di sa vre cheri, m pap ka mete w lakay mwen. M Kounya m nan lari. M dezole. Ti kay sa a, li pa ka pran anpil moun. Se sèl mwen k ladan l, li pa ka pran anpil moun. M pa gen kote m met pil moun. Mwen menm jan m bezwen ti tèt gason mete m chita. Ou gen pil kay, ou granmoun nan jou a ou wè granmoun nan fè bèk atè. Nan jenn gason fè bèk ki kanpe djanm nan li menm fè m tou. Fè m mete w chita. Konsa, konsa w reyaji? Oh wi cheri, m pap kapab non. Dènye zanmi m nan wi. Mèsi anpil. Mèt ale, bòn vwayaj. Ke Bondye akonpanye w. Mèsi. N ap pran sa pou egzanp, nou menm fanm ayisyèn twò cho. Mèsi anpil. Wi, fò n konn lè gason pase mizè avè n. Mèsi sè m. Jounen jodi a, gade sa k rive m. M ta mari m byen pwòp, m ap viv nan koute konsèy zanmi, men m nan lari. Ni blòdè a pa pran m, ni zanmi an di l pa ka resevwa m. Nou menm fanm k ap viv a mari nou, pa koute zanmi pou n al twonpe mari nou. Jounen jodi a men m nan lari, m pa konn kote pou m fè, si pou m monte, si pou m desann.